Ok, nou salye tout moun e yon gwo salitasyon espesyal a chak moun k ap swiv videyo sa. Donk nou nan Guichard Stars e nou nan depatman Sid tou. Si ou pa t konn sa, nou raple w sa, non sèlman depatman Sid, men nou nan depatman Nip tou, nan zòn Ano espesyalman. E se moman yo te pote èd oubyen ale sipòte moun yo nan kriz sa ki te pase 14 dawou 2021 an. Ann swiv kèk moun k ap pale. Paske depi nou la, nou poko jwenn ankenn èd. Se premye fwa kòm yon jèn, nou jwenn ki vin nan zòn nan. Nou resevwa yon bagay, li pot rad pou nou, pou granmoun, li pot rad pou timoun, e nou byen kontan pou sa l fè a. Ok, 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 donk nou te ansanm avèk yon bèl madam nan zòn Ano, nan depatman Nip, e nou pral swiv ansanm avèk nou yon jenòm k ap pale tou, ann tande l. Bon, premyèman, m ap di yon bon mèsi pou PDG Guichard. Nou nan zòn Ano, nou di PDG Guichard anpil mèsi, felisitasyon pou li tou, pou èd, pou sponsò l pote pou nou pa bò isi. E n ap remèsye l pou bon travay l ap fè a. E n ap di l mèsi tou pou l Ok, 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 nou pa gen pwoblèm patnè m, donk nou kontan sa. Mezanmi, tanpri pa dekouraje ak staff sa, se yon staff k ap bay anpil sèvis, sitou nan peyi a. E n ap mande ou kapab kontinye sipòte staff sa, e pa dekouraje paske ansanm n ap vanse. E non sèlman sa tou, genyen plizyè bagay, plizyè, plizyè bagay ki nan djakout nou pou pèp ayisyen espesyalman, e ansanm n ap rive tou. Mezanmi, mèsi bokou, e nou te vrèman kontan pou nou te ansanm avèk nou, e sa se.